Fondasyon Klere Ayiti ap lanse yon kokennchenn pwogram sansibilizasyon ak edikasyon sivik ki pote non Vilaj Kado, sou jan nou dwe konpòte n antanke sitwayen nan katye bò lakay nou ak responsablite n genyen nan pwoteje anviwònman nou, plis respè nou dwe genyen youn pou lòt. Pwogram sa a se yon seri epizòd an desen anime k ap pase sou rezo sosyo yo ak nan televizyon k ap pase mesaj sa a. Nan fen chak epizòd, gen yon kesyon ki poze. Ou gen chans sòti 22 avril pou rive 2 jen, ranpòte pri sitwayen modèl oswa katye modèl la. Règleman jwèt kesyon repons sa a disponib sou sit wèb fondasyon an, www.fondasionklereayiti.com. Angaje nou jodi a menm pou nou konstwi yon pi bèl Ayiti. Pa bliye voye repons ou sou sit wèb fondasyon an menm, www.fondasionklereayiti.com. Pou tout enfòmasyon, rele nan 37 08 86 33 oswa voye yon imel nan vilajkado@gmail.com. Vilaj Kado, Vilaj Kado.